Hello, hello, Haitian Twins family! Kòman nou ye tout moun? Kòman nou ye tout moun? Nou ka wè jodi an se Loulou, jan nou wè a. So, timoun, m apèn sot travay. Timoun yo rele m pou m fè challenge. So, m pral fè challenge lan avè yo. Nou ka wè sa. Mayo a sou mwen. So, pandan y ap abiye nan chanm nan, ti lide sa pase nan tèt mwen. M di, m pral prank yo. Prip! M pral prank yo, guys. So, kòman prank la pral ye? Nou ka wè, m mare tèt mwen a mouchwa, m abiye anvan, nou ka wè sa. Ok, talè n ap wè m pral parèt avèk yon rad sou mwen. M pral pran pòz m gen lwa. M al vin ak tout chante m, tout bagay mwen nèt. E m ap pran pòz m gen lwa pou m ka wè reyaksyon yo. So, guys, ret branche, pa ale non, rete la. M pral wè kòman y ap reyaji. M pral wè vrèman si yo se fanm Latibonit. Nou pral wè la, ret branche, guys. Bye. Como tú lo sabes hacer. So, nou pral fè videyo. Ketlin, Ketlen, nou fini? Ese cuerpito no es mío, pero yo. Mwen. Nou mete. Mwen, jodi a la pou nou mete m chita. La m ap chita nan kwen an la pou limyè a ka byen bay sou mwen. E nou mèt kite l la. Tout a di la sini la jim vin non. Bon, sa ri la tou nan dosye a la. Mwen. Ki bò n ap chita? Ki bò plas nou ap ye? M ap chita la epi n ap bagay. Paske lè n ap di moun nan men kisa pou l fè a, fò li fè u, u. Bon mwen. Ketlen ap chita la, Love ap chita la. Si w bay mayo a twò gwo pou challenge lan. Nou pa bon. Paske menm koulè mayo pou nou mete. Nou pa wè lè nou parèt sou chanèl YouTube la nou abiye menm jan epi bagay. Menm koulè. Twerk, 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 manman. Wi, pandan fè challenge lan la. Se bon, se pa. Kounye a Love n ap tann Loulou. Li fè cho, m ta retire mayo sou mwen, Jezi. Timoun nou pa ale. E sa twò priye sou nou. Ou wè kisa kamera fè? Pero sa fè nou mete nou mete lwen, nou mete fann nan lwen, paske lè nou kanpe di nou li bagay, lè nou mete lwen. Sa li nou pa bon, nou pa renmen l? N ap chanje l? Tèt chaje. Lovely pou nou fè videyo. Nou briye pase solèy. Gen tan l ap travay. Fò n gentan fin fè videyo. Nou briye pase solèy la. Nou bèl? Men kot Lovely? Je m fè m mal. Li fè je m bagay. Oh! Kounye a, Smash or pass. Men gen anpil foto atis ayisyen, atis gason yo wi. Ou kòm n ap kòmanse. Si, fò nou, fò n ap tann Loulou. M gen tout foto atis ayisyen yo, m gen plizyè. M ka wè kèk m gen Ti Joe, bagay sa yo. Epi, m ap mande nou si se pass oubyen smash. Si se ou vle l, oubyen li pase. Like, bah. Bah. Gade sa. Challenge sa raz. Li pa raz, li pa raz. Depi nou mete anbyans nan bagay la, li pa raz. Mwen m poko konprann bagay konsa, m poko konprann toujou. Ok, Ti Joe Zeni, montre w Ti Joe Zeni. Oubyen bah. Bon, n ap fè bagay la, fò n tann Loulou, li konn, li konn challenge la. Pero li pa konn, m ap oblije eksplike l. Men kote Loulou li menm nan la tout. Mwen m talè la m rete rete nou, talè la m rete rete nou. Kot Loulou? Loulou! Pero mwen m pa vle pou m voye AA la non, di m kòman bagay la ye. Ou pa vle voye AA? Paske m pa konn, m pa konn kòman jwèt sa ye nan di m nan la. Smash or pass, ki ou pa konprann yo. Ketline, poukisa w fè sa? Poukisa e kounya pou n al fè bagay lè w gentan pa konprann li? M pa renmen mòd ou a non. Bon si m pa konprann li boo, m pa ka di m pa konprann li. Ok, ou renmen l oubyen ou pa renmen l? Ketline ou pa konprann sa? Yo men w atis, ou renmen atis la oubyen ou pa renmen l? Pero mwen, kis apre, si m pa renmen l kisa k ap gen? Si m renmen l kisa k ap gen? Pero si w di w renmen yon atis yo p ap kite w pou sa non. Sa w fè la? Oh oh. Ah wè, tout nèt, tout sa m ba w yo di w pa renmen yo. Tout sa m di w yo di w pa renmen, di bèk, bèk. On moun ap kòmanse anvan, y ap redesann anvan. Li fasil, m ba w moun, m renmen l oubyen ou pa renmen l. Non, ebyen tout nèt di w pa renmen l. Ebyen ok, ann ale. Ou pa renmen l. Ap pase Lovely la. Fè nan limyè. Lovely sa w gen la? N ap fè yon challenge la, pa vin fè makak la non. Epi kote jounen rad nwè sa l met sou li a? Pou sa l met bay sa sou li a la limyè. Gad yon moun nou panse k al met yon rad sou li pou l fè videyo. Men kaka. Lovely bon lwa? Lovely. Ou serye? Mwen menm m pa konn bagay m nan non pitit. Ki wap la menm jan? E pa fon kou nou pa fè challenge la pou. pwezi li vini. Non, timoun, genlè tout bon, genlè tout bon. Woy. Loulou, ki moun nou pral rele pou l vin pran lwa sa la? Bat. Nou pa gen gode blan. Lè moun yo pran lwa. Non, kòm nou potko kòmanse videyo a. Pa di m non ke e prank la ap fè sou nou la. Poukwa se prank li ta fè sou nou? Non, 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 m pa kwè, m pa kwè, paske men telefòn nan la, m pa kwè lòt la fè prank sou nou. Wi, telefòn nan fèmen. Timoun, li genlè sou tout bon, wi. Wi, pa sifoke m non. Timoun, m pè, m pè. Nou serye? Sa k pase manman? Ey fout tonnè. Hey, nou rele mesye. Non, pa moun ki rele w. Hey, kisa? Hey, nou kite pou mwen. Nou serye? Manman, ban m di w, nou gen yon videyo nou pral fè pou YouTube, se pa nan moman la pa gen granmoun nan kay la pou wè pou w soti w ap veye. Bagay sa kòm monte avyon. Non timoun kè m kase. Yon videyo nou ap fè konsa. M pè timoun, m pa konn ki yo pral avèk bagay sa yo non. Timoun pran poud a balèn. Yo konn pran, yo konn pran balèn, goblè blan, nou pa gen goblè blan non. Poud. Ale, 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 ale kote kamè nou mete l nan poud li a. Yo, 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 yo ka isi. Timoun, kote poud li a timoun avèk balèn nan? M pa konnen, m pa konnen mwen menm sa m konnen. E wè m konn wè bay yo nan videyo avèk lè m ale lakay m pa konn anyen non mwen. Kon nap fè video a la pou lwa sa vin moute tifi a bon kot madanm nan. Fò yo kenbe l oubyen? Ketlèn fò yo kenbe l? Dja pa konnen wap mande m sa. Li chita nan men madanm nan. Sa nou ye bay bagay nan pa ladann non. Pero gen se marasa w ye pale ansanm avèk li mwen sa m konnen podyab mwen lè m konn wè l m pa konn kriye m pa konn sa pou m fè avèk moun. Lè w vle ou se. Kiyès ki la? Kaka. Ou fè poud la pase l pase l anba kou l. Ki? Pa pase m non. Kiyès ki la? Chita, chita. Ou pa ka chita? Chita non. Si son nouvèl ou pote ba nou. Pote nouvèl la. Si son nouvèl w ap bay. Bay nouvèl la. Gad yon videyo nou pral fè, gad jan videyo a bon. Ala lwa sou moun tou. Lè nap fè videyo a se lè sa lwa sa monte. Mezanmi timoun m pa konn anyen bagay sa yo non. M ap rele anmwey la pou nou, m ap rele anmwey. M ap rele anmwey. Kote ti goblè piti a? Pero bay mete poud toujou, mete poud toujou. Pero e pa konsa pou nou mete yo. Pale avè nou si son bagay ou wè pou nou pale avè nou. Si son mesaj ou pote, pale, pa nan lè nap fè videyo a la pou vin fè bagay ou a. Mezanmi Ketlin map tranble wi. Pero Ketlin marasa nou ye mezanmi. Men marasa nou ye tout. Ki jimèl nou pa konn kisa pou nou fè. Paske nou se marasa sa vle di nou konn yon bagay. M pa ka tande lè yap di nou marasa sa vle di nou konn yon bagay. Nou pa yon gode blan men ou kite sèl Ketlin kap travay. Men m pa konn anyen nan bagay sa bon. M pa konn anyen, m pa konn anyen nan bagay sa. Letènèl wi letènèl. Men kounya mwen gen bagay moute mwen map rele letènèl. M pa konn anyen. Men pale non, pale. Men pale non, si son bagay ou pral di, pale si son nouvèl ou pote pou nou. Si son bagay ou pote pou chanèl YouTube la, di nou sa, m pa konprann bagay sa non. Sa nap fè la. Alimèt li mande. Men l mande dife, l mande dife. Epi se deyò pou l ale pou l al jete dlo. Kote w al jete dlo sa la? M pa konn la pou l sou tèt nou. Mwen m pa vin la pou fè grimas non, mwen tande granmoun yo di, si son nouvèl ou pote vini pale. Si son bagay ou wè pale. Pa vin la pou fè grimas. Ou tou kanpe videyo moun la deja kounye a ou gon bagay pou di pale. Gade li fin fè yon videyo pou al fè se la. Letènèl mezanmi, woy move nouvèl. Di kisa moun ki pou l di non nan pa bon. Pale non. Mwen m resi pran kou. M resi pran. Yumika ou pa konn anyen? Non, pa lapèn non manman. Sa Yumika konn nan bagay sa n ap pale de la. Menm si son nouvèl ou pote pou nou, pale avè nou non. Sa ou gen la mezanmi? Men pale non. Mwen m pa janm konnen si lwa moute avyon non. Non, bagay sa yo ale tout kote, ale tout kote. Oi, oi, sa gen la madanm? Nou resi pran yon timoun, depi n ap fè challenge la, li. Nou ap pale, silans, nou ap pale. Silans, nou ap pale. Mwen rele w, sè. Non, pa gen moun ki rele w non manman, pa gen moun ki rele w manman. Pa gen moun ki rele w. Kisa m te pran? Nou pa kite, nou pa konnen w t ap vini, kòman m te fè? Ou pa gen pou w sele chwal ou konsa nan moman nou pral fè yon videyo, li pa fè sans mezanmi. Kote ti fanm ak mwen? Li pa la non, li pa la. Kote ti fanm ak Tatou? Yo pa la. Yo pa la non. Kote ti fanm ak Ketlèn? Adou, mennen nou. Pa gen anyen pou m di. Oh, kòman w fè pa gen anyen pou w di? Sa fè w la? Mwen se tèlman te pase wè nou. Pase wè nou. Men fò w di nou yon bagay. Mwen te jis pa pase wè nou. Pou nou pase wè nou pou pa pote pyès nouvèl. Mwen kontan paske mwen wè nou anfòm. Wi, ou toujou ansanm avèk nou. E nou sa, e n ap fè a toujou rete pozitif. Wi. M ap toujou la ansanm avèk nou. Wi. Men manman, kòman, men kòman m rele, kòman w rele bagay sa? M pa konnen kiyès ki ta. Ebyen sa w vin fè la, poukisa w se poukisa e nan lè sa ou deside monte? Mwen mache lè m vle. Men ki kote w soti? Mwen soti nan peyi m. Si petèt si nou te an danje, ou te ka vizite nou. Men se pa nou pa gen anyen. Èske w wè nou gen pwoblèm? Sa w wè nou genyen? Men si son bagay wote pou nou, ou bezwen retire nou nan mizè a, pale cho wi, pou retire nou nan mizè a. Paske mizè a pa goumen, sitou nan moman kowona la. Mizè a pa dous menm. Son bagay wote vini la. E sa sèlman t ap di, ou pa di anyen ankò? Wi, ou pa gen anyen w ap pale ankò. Kounye a n ap fè videyo, m resi pran. M resi pran wi. M pa vini pou m rete. Se te chante non mezanmi. Se bonswa m te pase di m san ile. M pa t vini pou m rete. Di mesye dam se bonswa m te pase di m san ile. M pa t vini pou m rete. Di mesye dam se bonswa m te pase di m san ile. Men ala lwa chèlbè, se chèlbè. Wè, nan moman n ap fè videyo, kounye a beze nan videyo. Di mesye dam se bonswa m te pase di m san ile. Tout bon, tout bon lwa lwa ou te bay la la. Mezanmi. Fò n ba. Men nou pa konn anyen, pa konn anyen, mezanmi. Latibonit m konnen yo konn bay goblè blan avèk balèn nan. Epi si gon mesaj pou yo bay, yo bay mesaj la. Men nou li menm li di nou li pa pote pyès mesaj, se pase te vin pase wè nou. Fò n pran mouchwa pou n. Ki mouchwa? Retire mouchwa ki nan tèt li a souke sou li. Men nou ki lòt koulè mouchwa nou pral mete la? Si e sa k nan tèt li a, kisa nou pral mete la? Nou pa ka mete lòt mouchwa? Sa va sou yo menm epi se la ou menm. W ap fè m pale anwo, w ap kòmsi mwen pa ka konnen tou. Men mwen kisa m konnen, sèlman m konnen si gen lòt mouchwa pou m siye figi l avè l. Li gentan pale avè nou deja. E sa sa l ap di nou? Li pa pale ankò non, m pa konn kòman l pale ankò non. Mwen jan m di la, manman sa w genyen, ki nouvèl ou pote, kisa w santi, sa w wè pou nou, kisa w panse nou ka fè, ki sesi. Retire menm mouchwa ki nan tèt li a, souke l sou li. Kòman w souke bagay sa 3 fwa? Siye figi l, siye figi l avè l, siye figi l, siye figi l. Oh Jezi, e figi l pou siye wi Ketlèn. Mezanmi men dwa rete la toujou tati. Men ou fè tout sa li fini pou ou vin di nou. Oh mezanmi. Men manman sa w wè pou mwen, pale avè m non mezanmi, pale. Si e nan moman videyo a vini, pale avè nou. Mezanmi. Nèt pa gen moun nan nou ale nan bagay sa. Mare nan ponyèt li, mare nan ponyèt li. Pase la. Mare. Pero se pa mare n ap mare li. Men mezanmi pa sivoke kò konsa. Se pa sivoke non mezanmi. Nèt moun yo pa la, nèt yo pa la, nèt yo pa la. M pa konn. Konsa m fè yon vye wikenn m pa konn kisa pou m fè ankò. E sèlman koud la, men dlo a m pa konn wè. Si w pale pale ansanm avèk mwen lè fini pou vire do w ale. Kounya menm li menm bagay la menm aletranje tou. Gad yon koze. Alò, konn janbe dlo tou? Bagay sa pa yon kote yo pale non Ketline, nenpòt lè yo bezwen moto la yo moto wi. Tout sa yo bezwen fè yo fè li epi yo fini wi. Yo son mesaj ou gen. Pale ansanm avèk mwen, pale avèk nou non, mezanmi. Pale avèk nou. Kiyès ki la? Kiyès ki la? Kiyès ki la? Kiyès ki la? Nou pa konnen m toujou. Nou pa konnen w non, ou menm ou konnen nou, men nou menm nou pa konnen w. Si w yon bagay pou nou, pale ansanm avèk nou. E poukisa se nan moman sa w deside monte? Se paske w gen yon nouvèl. Non, sa pa manke pa soumoun tou. Non sèlman soumoun e l chèlbè. Lò kase ponyèt mwen vre Letènèl. Oh papa. M pa pran lwa la non. M pap pran lwa non. M resi pran ti an. Woy fout tonnè. M resi pran. Nou pa bezwen rete, nou pa bezwen rete paske nou bezwen Tchovi a pou n al fè videyo avè l manman. Ou pa bezwen rete. Wi, lè w ale salye tout lòt yo pou nou. Di yo nou anfòm pou yo kontinye veye sou nou. Di yo nou la. Lovely. Lovely. Yeah. Ou ok? Lovely. Hey. Hey. Lovely. Se m pap ka fè videyo ankò. M gentan demanbre. M pap ka fè videyo challenge. Non, m pa bezwen challenge ankò. M pa kapab, m pè. M pè. M pa vin pou m di sa. M pa kapab vre. M demanbre. M pa pale. Lovely. M pa ka kenbe ri a ankò. Sa w fè sou mwen la? Lovely sot sou mwen. Lovely sot sou mwen. Tonnè boule m Lovely sou fyèl mwen pase. Lovely se se prank ou prank Lovely. Tonnè boule m kounye a e mwen k ap fè lwa monte. Ti poul pa retire twal la. Mwen ke m mande Bondye di li monte m kounya la ke m mande Bondye pou feray pran m la Lovely. Lovely tonnè boule m Lovely ou pa serye Lovely ou pa serye. Wi, ti poul pa ka kenbe ri ankò non. Gade kaka mesye m al pran balèn m al pran poud pou m bagay. Ou serye? Ketline, Ketline. Ketline leve tèt ou. Se bagay wa swen. Wi, m panse yon bagay tou bon pitit sa a gen la. Epi l ap fè makak sa yo sou mwen la. Sa vle di tout sa w sot di yo la e prank li ye. Gade mwen menm k al pran balèn, pi fou m al pran balèn. An ou serye? Timoun, guys. Epi se pi mal la wè. Gad sa timoun yo fè m. Pero gade. Pero gade. Men, pou nou fè videyo. Wè li? Yo enstale. Men. Men, Loulou ale, li enstale afè l. Loulou ba nou lame. Oh, verite Lovely, ou pa videyo sa pa pral sou YouTube. Non, m pa ladann. M pa ladann. Tout stop li, m pa ladann. M pa ladann. M pa fè challenge ankò, m pa pral fè pyès videyo, m pa ladann. M ap toufe. Chalè a twòp, m ap toufe timoun. Ah bon? Kon sa ou t ap fè la? Sa vle di Lovely tout moun Epi mwen fè manje poud la. Kòman fè m pa t wè kamera? Gad jan figi m ye. Lovely ou serye? Guys, Lovely. Kòmante Team Loulou, Team Loulou, Team Loulou. M fè yon dezyèm pwen. Lovely. Hein? Prank bagay la te la vre? Oh! Oh. kò m ap tranble. Love nou mechan, Love nou mechan. Podyab nou, nou pa ka pale a bagay, Love nou mechan. Depi nan travay la, m ap planifye prank lan. M di fatige pa fatige, m ap vin lage prank lan nan kòlèt paske apa plede anmède m, y ap tann mwen pou m vin fè challenge. Ebyen sa wè sa m prank yo avan. Ou pa gen challenge, ou pa fè challenge nan, m prè pou challenge lan. Ou pa poste, ou pa poste videyo an. Epi sa wè sa, YouTube li ye tout. Non, ou pa poste videyo sa, pa poste. Non, ke franchman, pa poste videyo. Pa poste. Oh. Timoun bagay. Non, Lovely, Lovely, e pa konsa avèk figi moun konsa non, Lovely, e pa konsa w ranse avèk prank non. E pa tout prank se prank, men tout prank pa menm non, Lovely. Tankou la di w nan nou kijan lè mwa pase nou te di m vòlè pafen an la. Li pa sou moun tou non. Konsa li ye, li pa bon. Ou pa ka pran tout men yon bagay lè fini. Team Loulou. Epi sa pi mal la, m pa la lòt se pa la. Team Loulou. Team Loulou. Team Loulou. Gade timoun, gade. Yo benyen m a poud. Nou pa konn sa m ta fè. Wè si m te konnen se prank li te ye, m t ap fouye. M al pran balèn, m al pran poud. Poud timoun yo m al pran. M ta wè si m te konnen se prank li te ye, m t ap bay Loulou poud tout nan tounen. Gade, men rad mwen. Gade, Team Loulou, sa n ap di? Team Loulou. Team Loulou. Non, Team Loulou. Mwen pa rive pran non, paske mwen menm sezi m tranble. Timoun gade. Bondye fè m potko benyen, m pral retounen benyen. Epi kareman frape tèt li avè m. Mwen an verite. Wè Chris tande m panse e bon lwa lòt li genyen. Epi what? Li djanm, li kenbe menm vid. Li fè yon koup. Wi. M pa ladann vre non Lovely. Wè, wè dènye fwa. Team Loulou. M pa ladann. Team Loulou, Team Loulou. M pa ladann, m pa ladann. Team Loulou, Team Loulou. Guys, li fache. Gade, wè lè nou pran m la, lè nou pran m. Videyo a p ap mete. Non, pero antouka, se kilti lakay l ap pwojte. Men kounye a yo pral fè moun. Fò m al gad videyo sa kòman l ye. Bondye fè moun yo ret pa konn anyen nan lwa. Yo, yo, yo pral pran balèn. Yo pral pran balèn. Ebyen, e sa m wè yo fè, yo pran balèn yo pran. Si m te gon bon lwa vre, konsa m t ap rete? M te kalòt, kalòt, m t ap ba w kalòt. Kòman w t ap fè ba l kalòt la? Wi, pou l ale. Bon, m pa ka fè anyen avè l. M konn wè lè yo pale, lè yo poze kesyon, jan lè yo poze kesyon. M pa t ap ka fè anyen. Men lwa sa sou moun. Li pa t gen lwa vre non. Sa l ap di la li menm, li genlè panse gen lwa vre. Si lwa te pran m la vre timoun, jan nou ta fè? Men jan Lovely fè a la mwen wè. Non, li pa t gen lwa vre, li pa t gen lwa vre, li pa t gen lwa vre. E ou w ap di li pa t gen lwa. Guys, kòman se? Kòmsi Lovely te gen lwa. M konn wè lè Lovely konn gen lwa. Ou konn wè lè m gen lwa? Wi. Oh, guys. Antoulèka, Team Loulou. Kèk mare mouchwa sa. Mwen menm ki mare mouchwa m pa konnen. Non mwen. Wi, mare. Ok, guys. Antoulèka. Antoulèka, yo pran, yo pran. Yo pran. Team Loulou. Mwen fè m di prank Loulou. Team Loulou. Pa bliye, moun ki pral gade. W ap mete l ou di Loulou? Wi, m ap mete l cheri. Ok, moun ki pral gade videyo a, Haitian Twins Family, pataje, kòmante. Like. M p ap fè challenge la ankò non, m p ap fè l. M p ap fè l ankò non. M p ap fè challenge. Guys, si nou ta renmen m fè yon lòt prank pou nou, kòmante Team Loulou anba. Wi. Men sèl pa prank sa man. Hein? Pa, wè, ke m pa konnen. Jis nan travay la m ap panse avèk sa. M di wè yo cho pou nou, m di konsa, nou cho pou nou vin fè challenge, pou nou vin fè pas ki bagay sa. Epi m di konsa, ok. M pa ladann, m p ap fè l ankò. M genlè ap fè l yon lòt lè men pou kounya non. Paske m demanbre m still pa genyen. Wè, bon m di w, m prepare depi lè m pral travay, depi nan 3 zè m prepare. Waw! Loulou fè gòl, Loulou fè gòl. Antouka, guys, Haitian Twins Family, Fedlamea. Mèsi paske w pral gade ti videyo sa, mèsi paske w pral pataje l. Mèsi tou paske w ap like, w ap kòmante. Epi pa bliye, youn nan bagay ki pi enpòtan se abone. E lè w fin abone, peze sou ti klòch la pou kapab gen notifikasyon lè ke nou mete yon videyo. Loulou fè gòl, Team Loulou. Bye guys. Bye guys. Loulou fè yon videyo.